atire yo vè li. Enben, men ou kounye a la ki pral nan kouri oubyen ou pral nan tèt chaje. Paske chak moun ap chèche bagay ki fè yo plezi. Plezi. E mari yo tou. M ap tou aprann nou sa, mesye. Gen anpil fwaye tou ki kraze pou ensifizans seksyèl. Sa vle di nèg la pa ka monte mòn. Pa ka monte mòn, epi fanm nan li menm li ka, li ka, li kapab. Enben lè sa, ou pa kapab, gen fanm k ap pran swen, chache bagay ki pou remonte w, men gen fanm ki p ap pèdi tan kote l jwenn li pi bon an, li pran l. Antouka mesye, yon bon gason se madanm ni k pou di l li pa kapab ankò. Bon konsèy m ap ban nou la. Yon bon gason se madanm li pou di l li pa kapab fè yon ti poze. Se pa fanm nan pou di l la, ah, ou pa gentan fini. Lè sa, e yo di tou, depi yon gason rete ak yon fanm, se gason an k ap di fanm nan, cheri mwen al benyen non. Ou tou kòmanse pa nan mari ankò. Fò w konnen ki lè pou w benyen. E pa nèg la k pou di w al benyen. Petèt nan nou la gen mari ki ap travay nan biwo, je ne sais pas, ki gen djòb oubyen ki ap travay latè. Lè mari w sòti, fò w konn ki lè l ap rantre. Poukisa? Pou ka toujou al tann li nan wout. Si se makout li pote, ou pran makout la met sou do w, madanm nan. Ou antre avè l, manje l gentan prepare, dlo l nan douch ap tann li. M pa konn oubyen kote li mete pou benyen an ap tann li. Men lè l rive, se le bon tan pou detache kèk bouton an lè kòmanse fè ti van pou li pa fè ti chita epi manje a sou tab la, ou met ti kal nan bouch li. Poko benyen? Si machin nan rele vin chèche m. Medam, gen lòt konsèy m ap ban nou. Mari w poko benyen? Epi, w ap ba l ti manje, finalman w di, cheri m te met dlo nan douch la pou ou, ann ale. E pa nèg la k pral benyen l, se ou k pral benyen l. Se ou k pral benyen mari w. Paske gen fanm deyò ap kwè ou fè tout bagay sa yo, sa w pa vle fè a. Sa w pa vle fè a, plen fanm deyò ap kwè pou fè yo. E yo ap pran plezi depi w kite yon moun sa yo pran mari w, ou pèdi l nèt. Donk, antouka, medam, mesye, nou p ap pale twòp, pran responsablite nou si nou vle maryaj nou reyisi. A bon antandè. Salut. Bravo.